M selibatè. Ou selibatè? Ok, men sa n ap. Ok, nou wè vizaj demwazèl la byen? Ou ka fè yon ti bak, montre tout kò w. Nou pral fè yon live, nou pral fè live lan sou Twitch mwen an, ki se Toto Obey. Download aplikasyon Twitch lan e abone ansanm avè m. M pral ba w yon nimewo telefòn, m ap rele w, m ap e kèk kijan m ta fè la? M ap rele w pou m met moun nan sou apèl la epi pou n fè nou pale pandan nou sou apèl la, ok? Ok. Ah ok. M pral kawo avèk de twa moun la, rapid vit. Ok. Ah men ok. Alright. Guys, m pral fèmen, nou pral pase dirèkteman sou Twitch lan, ok? Dirèkteman sou Twitch lan. M ap rele w, m ap rele w, ok? Sou WhatsApp. Dakò. Alright, alright, guys. M pa konn kote sa. So non Zòn Sousou a. Ou konnen zòn Sousou a? Ah bon. Mwen, wi m konnen. Mwen yon gwoup ajans. E y ap pran moun menm si w gen paspò, e sèl si w pa gen papye menm ke yo p ap pran w. Ou kapab ekri m, m a ekri m. M pa konn kijan yo di sa an kreyòl. Ekri m. Escribe, escribe. Escríbeme, déjame tu número para enviarte el número de la agencia para que tú le Ok, está bien, gracias. Te voy a escribir ahora. Lo primero lo que tú le vas a decir, hola, buenas tardes. ¿Hay trabajo disponible? Si nan maten tou, w ap di buenos días. Si nan maten tou, w ap di buenos días, si gen travay disponib. Yo pral mande w de Che, w a di sa nan prive. Pran nimewo telefòn nan, w a di sa nan prive. M bezwen ale, m bezwen ale. Enben ok Toto. Yeah. Rose, Rose, kite yon mesaj pou li. Rose, kite yon mesaj pou. Yeah, kite yon mesaj pou li.